Li toujou ap di, "Be yourself, don't care what people think, just go for it." Yon jèn gason ki soti nan povrete e ki vin youn nan pi gwo non sou entènèt la. Jan ou deja wè l nan tit videyo a, ebyen se de sa nou pral pale. Jodi a nou pral dekouvri istwa IShowSpeed. Men istwa ki kache dèyè streamer sa. Byenvini tout moun. Mwen kontan genyen ou ankò jodi a. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pataje videyo a, fè m konnen ki atis oubyen ki selebrite ou vle nou pale de li nan espas kòmantè a. Paske sou chanèl sa, se de yo nou pale sèlman. San nou pa pèdi tan, ann antre nan videyo pou jodi a. Ah, fuck! Oh, shit! Oh, you Say, Ah! Vrè non atis la se Darens Jason Watkins Junior, ke mwen avè w konnen sou non IShowSpeed. IShowSpeed fèt 21 janvye 2005 nan Cincinnati, Ohio, nan peyi Etazini. Depi lè li te piti, li te toujou gen yon enèji. Li te renmen jwe jwèt videyo, foutbòl, e li te toujou ap fè moun ri. Men, li te gen anpil difikilte pandan anfans li. Atis la pa t fèt nan yon fanmi ki te gen anpil mwayen. Li te konn dòmi sou planch. Manman l t ap lite pou peye bòdwo. Manman l te fè tout sa l te kapab pou l te sove tèt li nan mizè a. E se la YouTube vin antre nan lavi atis la. Alright, what's good, YouTube? I'm gonna post this video 3 years later. Speed te ale nan Purcell Marian High School, nan vil kote l te leve a, men li te gen difikilte pou l te kenbe tèt li sou wout lekòl lan. Li pa t renmen lekòl, sensèman, e li toujou di sa. Li te gen pwoblèm konsantrasyon e li te santi li pa t ka eksprime tèt li jan l te vle a. Avan Speed te lage tèt li sou YouTube, li te gen entansyon vin yon jwè foutbòl ameriken. Li te renmen sa anpil anpil e li te konn mete tout enèji l ladan l, men se pa sa vrèman Bondye te sere pou li. Alò, se pa sa lanati, desten, te vle pou Speed. An 2020, pandan pandemi kovid 19 la, Darren deside mete tèt li sou YouTube. Epòk sa, li t ap jwe NBA. Li te ap pale ak moun yo pandan live lan, li t ap fè blag avèk yo, se fason li t ap reyaji ak fan li yo ki fè moun yo ka wè yon gran diferans nan Speed. Li tèlman enèjik, li ka mete tèt li an dife sou live, li ka kriye, li ka danse fou, li ka fè tout bagay, sa w tande a la, tout moun fou pou Speed, tout moun ap souri. Youn nan videyo ki pral fè Speed kraze tout rezo a, se lè li t ap jwe Talking Ben. E Ben t ap reyaji epi l te refize reponn kesyon li yo, sa fè plis pase 5 milyon views, e se la anpil moun te dekouvri Speed pou premye fwa. Aprè videyo sa, gen yon videyo kote li te reyaji ak Freddy Fazbear nan Five Nights at Freddy's. Videyo sa te vin viral tou, paske Speed t ap pete kriye e li t ap kouri sou live lan. Li chwazi non IShowSpeed paske li renmen ale vit nan jwèt yo e paske li vle parèt rapid, li vle parèt pi vit sou entènèt la. Men aktyèlman la, non sa tounen yon brand mondyal. Sa pa yon sekrè pou pyès moun, IShowSpeed vin popilè gras ak TikTok, YouTube Short ak clips li yo. Moun te toujou ap pataje moso live li yo. Yon sèl videyo li ka jwenn plis pase 10 milyon vizit. Li vin kolabore ak lòt YouTubè tankou Kai Cenat, m ap fè yon videyo sou Kai Cenat nan pwochen epizòd la, Adin Rose ak menm Cristiano Ronaldo li te rankontre. Wi, ou tande byen, IShowSpeed se youn nan pi gwo fanatik Ronaldo e li reyalize rèv li kote li te rankontre idòl la fas a fas. Sa pa fè otan IShowSpeed pa fè erè. IShowSpeed fè anpil erè. Gen kèk fwa li konn depase limit li sou live yo. Se swa li di yon vye mo oubyen li fè yon vye reyaksyon, men chak fwa li aprann, li vin pi maton. Jodi a IShowSpeed se yon sipèsta sou entènèt la. Kote li gen plis pase 24 milyon abòne sou chanèl YouTube li a, li touche plizyè milyon pa mwa. Li gen biznis, li fè mizik, tankou mizik World Cup, mizik sa ki te vin viral sou tout planèt la pandan mondyal la. IShowSpeed se pi gwo fanatik Cristiano Ronaldo sou latè. Li imite mouvman Siuuu Ronaldo, li mete mayo Ronaldo, li kriye chak fwa li wè Ronaldo sou yon ekran. Epi, pa bliye sa, li reyalize rèv lavi li. Li te ale nan peyi Pòtigal pou l te wè Ronaldo pou premye fwa. Li te kriye nan live la. Li te tèlman frape kè moun, videyo sa fè plis pase 20 milyon views. IShowSpeed pa yon bon rapè serye, men mizik li yo fè moun danse, yo fè moun ri e yo gen vibe. Men kèk nan mizik li yo. Shake, mizik sa gen yon beat fou e li danse dezòd sou li. World Cup, mizik sa soti nan lane 2022. Li tounen yon senbòl pou mizik FIFA. Dirty Booty, mizik sa vin yon mizik ki fè moun ri, men li fè plizyè milyon nan stream yo. Kisa ki fè IShowSpeed diferan? Youn nan bagay ki fè IShowSpeed diferan, se paske li pa fè sa tout moun ap fè. Si ou gade yon show atis la, w ap wè se bagay ki diferan. IShowSpeed fè bagay la 100% li menm. Li pa fin parèt, li pa pa kriye, li pa pa fè moun ri, li pa pa fè bri, epi sa l ap fè a, li fè l parèt spesyal. Speed touche plizyè milyon pa mwa ak plizyè sous de revni, tankou YouTube Ads, revni plizyè milyon vizit chak mwa yo, Super Chat e donasyon nan live streaming, brand deal, li fè deal ak FIFA avèk lòt mak jwèt, machandiz, rad ak pwodui Speed yo, li mete mizik li sou Spotify, Apple Music, elatriye. Li pa di konbyen egzakteman li fè, men selon estimasyon yo, li touche ant 1,5 milyon dola a 4 milyon dola pa mwa. Pafwa, li konn touche plis menm. Nan plizyè entèvyou, Speed toujou ap di, pa janm abandone, menm si ou pa gen anyen. Li se egzanp vivan ke ou ka sòti nan anyen epi ou tounen yon senbòl mondyal. Yo te bani li sou Twitch aprè li fin fè yon live ak Adin Ross kote li te fè yon blag ke anpil moun te panse ki pa t apwopriye. Yo te kanpe l tou sou YouTube pou kèk jou, men sa pa t chanje ide a. Chak fwa li frape, li leve pi fò, se youn nan rezon ki fè moun respekte li. IShowSpeed pa jis yon kreyatè kontni, li se yon enspirasyon, yon jèn gason ki gen tout rezon l pou l t abandone. Men li te chwazi leve chak jou pou batay, e jodi a, l ap viv vi de rèv li a. Si ou kwè nan tèt ou, ou ka fè sa IShowSpeed fè a, menm plis fwa. Mèsi paske ou t ap gade videyo sa. Pa bliye objektif nou se fè chanèl la rive 2K avan mwa sa fini. Depi w fin gade l, kite yon like. Sonje kòmante di m ki atis oubyen w ap tann mwen pale de li. Pa bliye nan pwochen videyo a m ap pale de Kai Cenat. Si w ap tann li, fè m konnen nan kòmantè a. Orevwa tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo. Kèch! Kèch!